Hello guys, welcome back. Ou menm ki ta renmen fè jan de video sa yo, gade video sa jiska lafen paske m pral eksplike w etap pa etap nan video sa kòman ou kapab jwenn menm rezilta ansanm avèk mwen. E jan de video sa yo, yo fè yon pakèt views sou entènèt la. Ou menm ki potko abòne avèk paj nou an, se pi bon moman pou fè sa paske chak lè nou lage yon video, gras avèk klòch notifikasyon pral aktive a, ou pral kapab jwenn video sa yo atan. E objektif nou pou fen ane sa se rive nan 50 mil abòne. Gras avèk ou menm, m konnen w ap abòne, w ap fè nou rive nan objektif sa. E nenpòt video ou ta vle m fè pou ou, ekri l nan seksyon kòmantè a, m ap fè l pou ou san pwoblèm. Nou pral analize kèk kanal la ki fè menm tip video ansanm avèk sa nou te wè nan entwodiksyon video m nan. Pa egzanp, kanal sa li menm se jan de video sa yo li fè, n ap wè video sa yo menm yo mache anpil, epi si n analize paj sa ankò, se prèske menm tip video yo, yo fè yon pakèt views sou entènèt la, epi dènye paj la, se prèske menm video yo. Avan n ale pi lwen, m ap kite tout lis prompt sa yo nan deskripsyon video a pou ou, paske se avèk yo nou pral jenere video nou an san pwoblèm, e nan pwosesis sa ou p ap menm bezwen peye yon goud. Wi, jan w tande a, ou p ap peye yon goud pou pwosesis la. Kisa w pral bezwen fè? Ou prale sou ChatGPT. Lè w fin rive sou ChatGPT, ou prale nan dokiman m ap kite pou ou nan deskripsyon video sa. Sa w gen pou fè se kopye premye pati nan prompt lan. Lè w fin kopye li, se sa m ap fè. Ou prale anndan ChatGPT kounye a pou n chache ide video pou n kapab fè. Epi w ap lage prompt lan anndan entèfas sa. Apre sa, ou fè Enter. ChatGPT li menm, li pral analize prompt ou voye ba li a, epi li pral ba ou 10 ide dokimantè viral ou kapab fè video ansanm avèk yo. Lè l fin ba nou 10 ide video viral, w ap retounen nan prompt m ap kite nan deskripsyon video a pou ou, w ap seleksyone dezyèm pati a. Ann di w ap kopye dezyèm pati a. Lè w fin kopye li, w ap retounen anndan ChatGPT ankò, ou lage prompt lan. Poko egzekite li, ou pral bezwen chwazi sijè ou bezwen fè video a. Pa egzanp la, si m ta chwazi dezyèm ide video sa, lè m fin chwazi l, nan espas sa kote yo di nou insérez le sujet a, w ap efase li, n ap ajoute sijè a. Lè n fin ajoute sijè a, anba la, nou pral mete ki kantite sèn pou ChatGPT li menm li jenere pou nou. N ap efase espas sa la, ou kapab mete kantite sèn ou vle. Mwen menm, m ap mete 10 sèn, anba la, m ap mete nimewo a ankò ki se 10. Apre sa, nou kapab fè Enter. ChatGPT li menm, li pral ba nou sèn ki apwopriye avèk ide video nou an. Jan nou kapab gade a, ChatGPT gentan ba nou tout sèn pou n fè video nou an. Si ou vle, avèk narasyon ChatGPT pral ba ou yo, ou kapab vire l an kreyòl. Ou kapab fè l avèk nenpòt lang ou vle. Kounye a la, sa nou pral fè, nou pral jenere imaj sèn yo. N ap kopye prompt lan, nou prale sou entèlijans atifisyèl sa ki se Flow. Gras avèk Flow, tout lyen AI sa yo m ap kite yo nan deskripsyon video a pou ou kapab ale pi rapid. Lè w fin rive sou Flow, w ap bezwen fè yon enskripsyon sou platfòm nan, epi w ap lage prompt ChatGPT ba ou a anndan entèfas sa. Apre sa, w ap fè Enter. Lè w fin fè Enter kounye a, AI sa li pral jenere imaj yo pou ou de fason pwofesyonèl. Epi nan entèfas sa, jan n kapab wè a, lè m fin lage prompt lan, imaj mwen li menm, li pral jenere san pwoblèm. Ou pral bezwen fè sa ensi de swit, ensi de swit, avèk chak prompt ChatGPT ba ou ki akonpanye avèk chak sèn. M ap retounen anndan ChatGPT ankò, m ap pran sèn 2. N ap retounen anndan platfòm nan ankò. Avan m lage dezyèm prompt mwen, n ap wè imaj mwen gentan kreye san pwoblèm. Ebyen, n ap lage prompt nou an anndan entèfas sa. Apre sa, n ap fè Enter. Menm jan m te di nou an, ensi de swit, ensi de swit. N ap retounen anndan ChatGPT ankò. N ap pran sèn 3. N ap kopye prompt imaj sèn 3. N ap retounen anndan platfòm nan ankò. Dezyèm imaj la ap jenere, n ap lage prompt lan anndan entèfas sa, n ap tann sa fini pou n kapab jenere imaj nou yo san pwoblèm. E yon lòt bagay ou sipoze konnen, avan nou pral egzekite twazyèm sèn nou an, si w ale nan paramèt sa anba, ou pral gen posiblite pou chwazi fòma, ann di imaj ou pral kreye a. Apre sa, m ap fè back, m ap klike sou anrejistre paske m aplike opsyon sa. Ou kapab chwazi li tou. Apre sa, nou klike sou anrejistre, men byen avan nou klike sou anrejistre a, sa se nonb dimaj ou kapab kreye anba la. Sa n ap klike sou anrejistre. Apre anrejistre, n ap egzekite twazyèm prompt nou an. Pral anndan ChatGPT ankò, n ap kopye katriyèm prompt nou an. Lè n fin kopye li, n ap retounen anndan platfòm nan ankò, n ap lage pati sa ki se katriyèm prompt nou. Epi nou pral egzekite li. Lè tout imaj nou yo fin jenere, n ap jwenn rezilta sa, ok. Kounye a la, sa nou rete pou n fè, nou pral bezwen anime chak grenn sèn sa yo. Sa w rete pou fè pou anime tout imaj sa yo, ou prale sou premye sèn nan, w ap klike sou 3 ti pwen sa yo ba ou anlè a la, aprè sa w ap klike sou ajoute ou prompt. Lè w fin klike sou li kounye a la, nan espas sa la, ou pral bezwen ajoute prompt animasyon sèn 1 ChatGPT te ba ou a. N ap retounen vit anndan ChatGPT, nou prale nan sèn 1, n ap wè prompt animasyon videyo a, ok. Kounye a la, kisa n ap fè? N ap kopye li, lè n fin kopye li, n ap retounen sou sit la ankò, w ap lage prompt ChatGPT ba ou nan espas sa la. Aprè sa, avan nou egzekite li, n ap klike sou ti paramèt sa la. Aprè sa, nan opsyon anba la, n ap chwazi opsyon sa ki se Veo 3.1 Lite. Lè w fin chwazi li, w ap kite l sou 1x, aprè sa w ap klike sou anrejistre, aprè sa w ap klike anba la pou egzekite prompt lan pou sèn nou an li menm l al anime san pwoblèm. Nan animasyon videyo sa, n ap wè l pral kreye anlè a la, platfòm nan li menm, li ba w yon kantite kredi. M kwè maksimòm kredi l ap ba ou se 50, pa enkyete w, kisa w pral bezwen fè lè kantite kredi w la li menm li fini pou jou a? Ou pral bezwen itilize yon lòt imèl pou kapab toujou gen kredi pou jenere animasyon, ann di imaj ou yo. E ou sipoze konnen tou, se chak 24 èdtan kredi yo menm yo renouvle. Ok, animasyon li menm li deja fini, n ap wè kòman animasyon an li menm li fèt. Kounye a la, sa nou menm nou rete pou n fè, nou prale nan ChatGPT, n ap pran prompt animasyon sèn 2. Nou fè yon erè, se prompt animasyon sèn 1 nou te sipoze pran, men nou pran sèn 2 a, n ap rekopye menm bagay la ankò. Ok, n ap retounen anndan platfòm nan, n ap pran sèn 2, ki se sa. Ok, n ap klike sou 3 ti pwen sa ki anlè yo, n ap klike sou ajoute au prompt, n ap relage menm prompt lan, ok, epi nou pral egzekite li san pwoblèm. N ap retounen anndan ChatGPT ankò, n ap pran prompt animasyon sèn 3, n ap kopye li, n ap retounen anndan platfòm nan ankò, n ap chwazi sèn 3 ki se sa, n ap klike sou ajoute au prompt, imaj la parèt anba la, n ap lage prompt lan, apre sa n ap egzekite li. Si toutfwa ou pa ta vle jenere animasyon videyo yo sou sit sa, ou kapab ale sou sit sa ki se Meta AI, w ap bezwen fè yon enskripsyon kote w ap kapab fè menm travay ansanm avèk Flow. Sa w gen pou fè, n ap retounen anndan platfòm nan ankò, ou pral telechaje chak grenn imaj, lè w fin klike sou telechaje, w ap pran pati 2K pou imaj la li menm li soti byen clean. Lè imaj la li menm li fin telechaje, ou prale anndan Meta AI ankò, w al chache imaj ou te telechaje a, ou klike sou ouvrir, n ap retounen anndan ChatGPT, nou pran prompt sèn 1 an. Lè n fin pran prompt sèn 1 an, nou kopye li, n ap retounen anndan Meta AI, epi nou lage prompt lan anndan entèfas la, apre sa nou fè Enter. N ap wè Meta AI li menm, li pral jenere videyo a pou nou. Ann retounen anndan Flow ankò pou n gade si sèn nou yo gentan fin anime. Kounye a la, sa nou rete pou n fè, n ap telechaje sèn ki anime yo. Pou telechaje yo, se byen senp. Ou prale sou 3 ti pwen sa k anlè yo la, w ap klike sou telechaje, apre sa w ap chwazi fòma ki se 720p. Ou pral bezwen fè sa pou sèn sa tou. W ap klike sou telechaje 720p, ensi de swit, ensi de swit pou chak sèn ou pral jenere. Se sa mwen menm m ap fè. Sèn yo m fin telechaje yo, m prale anndan Meta AI, n ap gade ki rezilta l ba nou. N ap wè rezilta a soti de fason pwofesyonèl. Si toutfwa w pa ta vle anime sèn ou yo avèk Flow, ebyen Meta AI li menm l ap kapab fè sa pou ou san pwoblèm. Kounye a la pou telechaje rezilta sa ou jwenn nan, w ap klike sou telechaje epi l ap telechaje san pwoblèm pou ou. Kounye a gen yon lòt bagay nou sipoze fè pou n ajoute nan videyo a, se jenerasyon vwa off la. N ap retounen anndan ChatGPT, n ap mande l pou l ba nou narasyon videyo a ki se script videyo a pou n kapab al jenere vwa off la. Jan n kapab gade a, ChatGPT ba nou tèks ki pou pale nan vwa off la. Sa nou menm nou gen pou n fè, n ap kopye sa ChatGPT ba nou an, byen rapid. Nou prale sou AI sa ki se Google Studio AI pou n jenere vwa off nou an. N ale anndan Google Studio AI, anndan entèfas sa, n ap klike sou Speech and Music. Lè w fin ateri anndan l, w ap chwazi premye opsyon an, epi w pral gen posiblite pou w lage tèks ou a nan pati sa la. Mwen, m ap lage tèks mwen an la, apre sa anlè a la, m pral chwazi opsyon sa ki se Gemini 2.5, epi nan espas sa la, yo pral ba w posiblite pou w chwazi vwa ki pou pale nan vwa off la. M ap chwazi yon vwa anndan entèfas sa, ban m eseye teste vwa sa. Ready to make something. Ok, m ap seleksyone vwa sa. Lè m fin seleksyone li, m kwè l seleksyone, n ap fèmen pati sa la. Apre sa, n ap klike sou Run nan entèfas sa. Lè n fin klike sou Run, vwa off la pral jenere. Apre sa, sa nou rete pou n fè se edite videyo sa. Vwa off la deja fini, ann eseye play li pou n tande. Un agent infiltré du FBI a disparu. Kounye a, sa nou rete pou n fè se telechaje vwa off la. Lè n fin telechaje li, l ap parèt anlè a la. Nou menm kisa nou pral fè? M prale sou CapCut, m pral enpòte tout sèn mwen yo nèt an jeneral, sa se tout sèn mwen yo. Ouvrir. Nan espas sa la gen yon sèn ki pa t sipoze la, se sèn sa m ap siprime li, aprè sa m ap ajoute tout sèn yo anndan entèfas la. Men byen antandi, m pa t jenere tout sèn yo. Ok, se demonstrasyon m ap montre nou kòman nou kapab reyalize tip videyo sa yo. N ap wè vwa off la li menm li long, men se la li rive. Aprè sa, sèn yo yo menm, nou pral aranje yo etap pa etap. N ap mete chak sèn nan plas yo. Sèn 1, n ap mete l nan plas li. Sèn 2, n ap mete sèn 2 nan plas li. Sèn 3, n ap mete sèn 3 nan plas li. Epi sèn 4, n ap mete l nan plas li. Sa nou menm nou rete pou n fè ankò. Lè n fin rive sou CapCut, ou menm k ap itilize CapCut, ou pral chwazi, ann di fòma videyo a. Nou prale nan pati rapò, n ap mete l nan fòma 16 pa 9. Epi nan pati vwa off la, nou pral retire pati nou pa bezwen yo. Tout kote ki gen espas yo, se kote moun nan li menm li pa pale. Sa n ap fè, n ap retire espas sa. Ok, la nou fin edite tout bagay, sa n pa t bezwen nou retire yo. Kounye a la nan pati kreyasyon videyo a, ou kapab ajoute yon bagay ki rele tranzisyon pou fè videyo la vin pi nice. Epi Un agent infiltré du FBI. Ok, sa se imaj. Sa se imaj, ban m gade mwen. Ok. E sa k te sipoze la, ann retire sa. Ann ajoute sa. Ann play videyo a kounye a. Un agent infiltré du FBI a disparu. Pas pendant une mission, pas au milieu d'une fusillade, juste après avoir réussi l'opération la plus importante de sa carrière. Pendant 3 ans, il avait vécu sous une fausse identité. 3 ans à gagner la confiance d'une organisation criminelle. Ok guys, se konsa ou pral kapab reyalize jan de videyo sa yo. Swiv metòd mwen yo, yon bagay ou pa konprann, tounen videyo sa pou jwenn menm rezilta ansanm avè m. Aprè sa, lè w fin fè tout aranjman w sipoze fè nan lojisyèl w ap edite a, ou kapab ekspòte li san pwoblèm. Si videyo sa li te enterese w, pa bliye di m sa nan seksyon kòmantè a e di m ki nouvo videyo ou ta renmen m fè pou ou nan kòmantè a tou. Abòne pou plis.